Pèp la, pitit nou an sitizen wi. Vòlè Walmart nou an sitizen wi. Fanm 12 zan san papye a sitizen wi. Fanm yo te bay defi a sitizen wi. Ede m di Bondye mèsi pou jou ki te 30 jiyè 2025 la. Sa se viktwa sou viktwa. Tout ti bòykotaj yo pi devan pwal avantaj mwen. Ey, Jewova Chama, m ap rele nou, m ap rele SOS pou nou ki dèyè toujou. Ay! Sa se pawòl Blondedy Ferdinand. Ay! An pasan, li tou di nou konsa, nan blondelight.com, 50 pousan off sou tout pwodui. Wa di se mwen menm ki sitizen nan. Ay, ou wè Bondye? Ou wè Bondye? M pa konnen. Se sa k fè m pa konnen. Bon, mezanmi fanatik yo, moun pèp Blondedy an, jan l di nan pòs la. Èske nou konn pwovèb ki di, ret trankil se remèd kò? Ay, gen yon lòt pwovèb ki di, Rete trankil, Bondye ap travay pou ou. Rete poze, Bondye ap panse pou ou. Ebyen Bondye fè l pou Blondedy. Wi, aprè tout non yo ba li, nou ka wè jan kè fi an kontan, jan w wè kè l kontan e konsa m kontan. E mwen ki ti, piga se mwen ki sitizen nan m pa konnen non. Gade, ou konn sa k bèl la? Se lè ou gen yon antouraj ki swete byen pou ou, ou gen yon fanmi ki kanpe avè w, ki ba w yon fòs. Malgre tout non, move non, bon non, tout kalite, ayòs. Ou wè, ou ka remake jan fi an kontan, jan li happy. Sa se yon, sa se pa yon bagay, sa se pa yon ti bagay piti. Aprè tout mizè, tout kalamite, jan l konn pale, li di, jan Blondedy konn di, Li travay kay madanm, li sesi, men kisa li pran, men kisa li pran nan men zanmi, men kisa li, yo bay tout non pote mennen. Men rezilta. Ou wè chak lè yo bay yon moun yon defi, ou wè depi moun nan kwè nan Bondye, defi a ap leve kanmenm. Menm si se pa jodi, menm si se pa demen, defi a gen pou l leve kanmenm. Èske nou ka wè lajwa ki nan kè? Bon, imajine w, li rele manman l, li tou avèk mari l, pitit li happy, tout moun, tout, paske moun yo gen bon kè. Blondedy nou an citizen, epi nou menm, li di nou sa tou. Nou menm ki poko citizen nan, l ap priye pou nou. L ap rele SOS pou nou. Ou konnen pafwa, ou ka wè ou la w ap viv tankou ou pa nwi moun epi ou gade ou wè gon ti gwoup moun ki sòti pou kraze w, pou lage w atè. Yo panse yo ka lage w atè. Yo panse yo ka mete do w atè pandansetan. Men yo pa konnen Bondye nan syèl la gentan pran non w, li make l nan kaye deja. Li make l on kote nan kaye l, nan tèt kaye a, li di, wè, m mete w nan tèt kaye a. Menm lè w ta wè m travèse w, mwen pran yon lòt, m depoze men m sou yon lòt, pasyans. Jou pou m rive sou ou an pitit fi m, m ap rive. Jou pou m rive sou ou an pitit gason m, m ap rive sou ou. Hum! Èske nou ka wè jan Blondedy kontan? Blonde, gade, mwen kontan. W a di se mwen menm ki citizen nan, m fout kontan. Padon, padon fanatik yo, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, m tèlman kontan, m rekontan. M kontan pase Blondedy. Se menm jan, se menm jan m te kontan pou yon lòt moun, èske m sipoze site non l? Ki se Jenny Queen. M te kontan anpil pou li.